Sa k pase? Se zanmi w Judine ansanm avèk Curly Paul. Jodi a guys, nou vini avèk yon ti videyo ke nou panse ou pral vrèman enjoy. Se konsènan premye vakans nou pou 2021 an. So, nou t al enjoy nou pou 2021 an guys. Kote nou te an fanmi, nou t al pran yon ti plezi. Yeah, paske 2020 an nou pa t gen chans fè sa akoz de kowona. Menm lè toujou gen kowona, men avèk anpil prekosyon nou t al pran ti plezi. Jan ou ka wè l la, nou gentan nan maten, nou te vini nan aswè, l te vrèman ta, nou pa t gentan fè videyo. Men nan maten, se tou pa medam yo pou prepare breakfast pandan ke mesye yo ap repoze. So, ou konnen guys, so medam yo t ap prepare, nou menm nou t ap dòmi paske nou te vrèman fatige. Yeah, men nou t ap pran pil ti plezi nou tou anba, wè, nou t ap pale de bwè nou pral bwè, menm lè nou pa ka bwè vre. Men, nou te vrèman enjoy. Sa se Alisha ki gentan leve la pou vin ede nou. Epi, n ap prepare breakfast. Nou ka wè la, n ap gonfle. Sa se koutim nou an Ayiti, lè n ap fwi ze. Nou gonfle, yo di ke ze ap pi plis, wè. Yeah, so se konsa timoun nan te konn fè, lè yo di w gonfle bouch ou pou ze an vin anpil. Yeah, mwen m pa janm wè l pi plis vre. Yeah, cheri, kòman w te wè ze a? Ze a sanse pare la, kijan w te wè l? Bon, li te vrèman gou, nou te enjoy breakfast lan. Yeah, ou konnen, fanm ayisyèn, nou pa fè zewo, nou gen 10 dwèt nou. Kounye a la, guys, ze a sanse fin prè. Nou pral prezante w grand fanmi lan. Avan tou, nou genyen Big Brother nou ki se PGX. Ansanm avèk madanm ni, Sista Junie. Epi nou gen Alisha ke w deja konnen, Ali. Answit, Kemaya. Epi Big Bro Jimmy. Answit, nou gen KPX. KPX. Nou genyen Sister Rosie. Answit, nou genyen la Stephanie. Sa se nyès nou, neve nou. Answit, nou genyen Sébastien. Answit, nou genyen Judy. Epi, nou genyen JJ. Answit, Tita. Epi, manje a sou tab la, nou genyen ze fri, nou genyen bacon, nou genyen lèt, kafe, kafe, fig mi, fig mi, pen, ji doranj. Epi gen ze bouyi tou. Yeah. La, nou fin manje, n ap prepare nou pou n al nan pisin. Ou ka remake la, anpil kè kontan, Alisha vrèman kontan, Kemaya, tout moun ap enjoy yo, tout moun kontan, paske vakans lan te vrèman yon reyisit, cheri, right? Yeah, nou te vrèman enjoy, epi ples lan vrèman amizan, ou konprann? Yeah. So, pool la se tou prè an li ye, so. N ap prepare nou la pou n al nan pool la. Ples kote n te desann nan, li rele Rigo Palms. Li vrèman enteresan. E ou ka wè jan li ye a, nou pral ba w yon view. Mesye yo vrèman renmen, men ples la. Kounye a la nou pral nan pisin nan. Kounye a, n ap prepare nou pou n al enjoy nou nan pisin nan. Pisin nan vrèman gran epi li tou genyen yon water slide. Jan w wè nou la, anpil kè kontan, se sa k pase, se idantite nou. Yeah. So, la n ap enjoy, ou ka wè n ap kòmanse, dlo an te yon ti jan frèt lè n te fenk rive, so. Ou toujou pè dlo, cheri. Tout moun ap enjoy dlo an kounye a. Yeah. Bon, ou menm avèk PG se te premye moun ki te al slide, paske mwen m te yon ti jan pè o depa. Yeah, so nou ka remake la, sa se PG ki fenk parèt la. Epi nan ti tan ankò, se KPX, se, oh no, Alisha. Se Alisha. Alisha, Alisha. Bon, Alisha, m panse l te pè dlo a, malerezman Alisha te pi brav pase m, paske l al anvan m. Answit, nou pral genyen Kerly k ap vini. E li avèk tout vitès li. Bon, moun sa yo pa t gen kè nan men jan m te ye a, paske m te yon ti jan pè. Tita k ap vini, moun sa yo pa t pè anyen. Kounye a la, nou pral gen Alisha k vini. Nou fin kwè Alisha konn fin naje paske l pa t vrèman fon, epi Daddy te la. Malerezman, Alisha bwè kèk ti dlo kanmenm. Men papi l te tou prè, li te gentan pran l. Mwen menm ki eseye pou la premyè fwa e m reyisi l, kounye a m vin pa pè pou m rekòmanse. N ap kite w enjoy rès videyo a, guys. Men Kelly ap vini! Why did you play back like that? Men moto an. Just the confidence. Men l ap vini, men l ap vini. Gen, vin pi pre. Thank God I was here in time. You get on video? He don't need a little watching. Men li, wi. Men li! Wi! Go Mayou! Go Mayou! Go Mayou, come! What? Oh. Oh. Li swim, kamera ap naje. Go Mayou! Go Mayou! Go Mayou! Let's go! Mayou! Okay. I'm gonna show you guys, okay? Nou gen 3 èdtan nou pa fè yon bri menm. Al kote Steph ye a. No. Let's try. Alicia, soti la. Gonna show you guys, okay? I got you. Oh! Hey! Yeah, yeah, yeah! Eh? Oh, no, no, no. No! I don't. First time! You got it! Premye fwa l eseye l tou bon. Two goal! Hey! Two goal! Al soti la! Wait! Wè si, yo la se kon vini la m bat tout. They got ice cream! Where's your sister? Maya! Really? You just thinking about your ice cream. Where's So, guys, m swete ou te amize w nan ti videyo sa. E rete branche. Gen lòt videyo k ap vini ki pi enteresan. So, paske nou te fè plizyè bagay pandan. Pandan jou yo, nou fè 3 jou. Men se te 3 jou ki te vrèman reyisi. Pwogram nan te vrèman chaje. Vrèman, te gen anpil, anpil, anpil aktivite. Menm lè n te fatige tou, anpil, anpil mouvman, ou konnen nou jwe, nou sòti, pa gen tan pou repoze. So guys, m panse nou pral enjoy rès rès videyo a. Rès videyo yo. Nou pral gen anviwon 2, pou pi piti 2 videyo ankò. Sa se part number 1 nan. Part 1, yes. Sa e premye pati. Ya, gen lòt k ap vini toujou. Rete branche. Epi stay tuned, guys. Epi sa k pase?